ap di bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè ou pral swiv ti videyo sa. Mezanmi, se jis pou nou fè fans nou yo, ou di mwens tout Ayisyen nou yo, kit w ap viv nan kenpòt peyi, sa depan de kote ou ye a, ok? Oubyen ou Ayiti, swa ou dizan ou Sendomeng, pou nou ka fè w konnen sitiyasyon an tèlman egzajere nan Repiblik Dominikèn konnya nan moman aktyèl ke pèsòn pa konn ki bò, konn ki kote sa ap sispann ni ki kote l ap mennen pèp ayisyen k ap viv nan repiblik la nan moman la. Bon, imaj sa nou pral gade la, m ap fè nou wè se nan zòn kote m ap viv la, mwen pral gen 10 an depi m ap viv nan Repiblik Dominikèn, zòn sa rele Jarabacoa. Se yon zòn nan peyi sa ki te pli trankil, se yon pwovens, pwovens de yon vil ki rele La Vega. Ok, la pa t janm gen cho, men depi 2018 a rive 2021, mezanmi, nou pa ka konprann kisa k ap pase. Bon, kounye a gen yon kesyon de imigrasyon k ap pran moun nan lari, demoute pòt, sèl moun ki gen paspouki oubyen padonab, sèl yon fi ansent oubyen avèk ti bebe. Men gason, ou mèt gen dokiman, y ap pran w, yo fèmen w nan depo, aprè, lè yo vin verifye dokiman w, yo ka lage w. Se konsa tou ou ka negosye oubyen si w gen yon patwon, li ka vin entèsede pou ou. Men si ou pa gen dokiman menm, dirèkteman Ayiti, Wanament. Sa pral depan nan depatman yo pran w lan. Si yo pran w sou kapital peyi a, dirèkteman Jimani nan fwontyè Malpas, yo pral lage w. Ok, men si te nan zòn pwovens yo, y ap lage w, yo pral lage w Wanament. Nan bò Sendomeng lan, li rele Dajabón. Nan bò pa nou an, ki se nan bò ayisyen an, li rele Wanament. Alò, mezanmi, sa m te kapab di, nou pa jounalis, ni nou pa politisyen. Nou pa fè politik, ni nou pa rantre nan pati politik. Men, se pou nou ka fè nou konnen kòman bagay yo ye nan repiblik la nan moman la. Alò, mwen menm, tout moun konnen deja, se Baby John, KPFPC Production Comedy. Nou fè pwodiksyon komedi pou nou fè ti bagay pou chase estrès, men nou pa politisyen, ni nou pa rantre nan zafè sosyal. Alò, mezanmi, ni zafè politik. Men fò m di nou, yè pandan 5 è, nou t ap sot travay, nou te anviwon 5 jèn gason, epi lapolis te mete men sou nou, malgre nou te prezante paspò, kanè imigran ke yo ban nou nan peyi a, e sa pa t ka idantifye nou, epi yo pa t bouche nou nan prizon depi 5 è jiska 10 è di swa, men se patwon n ap travay avè l la te vin lage nou. E majorite moun ki te andedan depo sa te anviwon de 30 konbyen. Men se 10 pou rive 9 è, bon, pou rive 10 è yo, se 10 mwen te wè ki libere. Alò mwen se youn nan yo tou. Men moto nou te ansanm avè yo, malgre yo te gen moto yo te gen pyès, yo oblije kenbe moto yo. Ebyen, gen tout rès moun ki pa gen papye yo, yo voye yo ale Ayiti. E nou menm, lè n al fè demach jodi a, yo di n a vin pran moto yo, paske kouvrefe a se 10 è li ye kounye a. E nan moman lasemèn yo, lè nou vin an demen nou fè kopi, yo pa ban nou moto yo. Sitiyasyon yo tèlman difisil kounye a, nou pa konnen ki bò pou nou pran, si nou anwo, si nou anba. Alò, konsèy nou te ka bay frè nou, sè nou ayisyen ki ap viv nan tè a, chèche mwayen pou nou regilarize dokiman nou. E si nou ta gen presyon pou vini sitou, pa okipe raketè pou nou ta riske vi nou. Vrèman nou konnen sitiyasyon peyi nou pa ofri nou anyen. Anpil nan nou ap chèche echape nou jis nou te ka Ayiti, nou te ka gentan mouri deja, n ap chèche mwayen pou nou sekirize tèt nou nan yon andwa ki favorab. Men, bagay yo vin dejenere isi. Alò, m ta swete pa riske vi nou tèlman nan men raketè. san nou pa gen yon dokiman ki klè oubyen ki reyèl oubyen ki vrèman egal. Paske sitiyasyon tèlman difisil, dèfwa nou ka vle vini, se lajan nou vin gate. E nou ka gen dokiman tou nan men nou, yo an dwa pran nou, apre sa, yo mete nou nan depo. Si ou pa negosye, fò ta gen yon patwon pou pale pou ou avan pou yo ta libere ou. Sa vin fè ke yon moun ki ta vle vin isi, fò ta pran anpil prekosyon, fè anpil atansyon, avèk anpil pridans, paske bagay yo, sitiyasyon yo trè difisil nan tè Sendomeng. Alò, malgre nou te gen dokiman imigran, nou gen paspò, anyen pa mache. Yo libere nou, men se te pou moto yo. N ale avèk tout kopi pyès, jan yo di nou, yo pa ban nou yo. Alò, ti bout videyo sa, sèlman pou n ka fè nou konnen kòman sitiyasyon an ye nan peyi Sendomeng. Alò, pa bliye j'aime, pataje, abòne silvouplè avèk chanèl la. Se KPFPC Production Comédie. Mèsi tout moun ki t ap koute m. Bye bye, à la prochaine.